Byenveni nan chèn nan, non mwen se Magda Marcelin. Mwen di nou mèsi avèk tout moun ki abòne nan chanèl la epi tout moun ki pral swiv mwen pandan m ap fè 14 jou ap manje manje ki an sante pou sante w, manje ki pou sante w, pa manje ki vrèman n ap ka renmen twòp, men se manje ki ka ede w pou pèdi pwa, ou p ap manje anpil, w ap manje on jan pou ka pèdi pwa. So jodi a m pral fè diri brown rice la, li pral pran anpil tan pou l kwit paske diri sa pran anpil tan pou l kwit, epi m ap fè asparagus, m ap fè asparagus la, epi m ap fè yon ti steak avèk vyann bèf, vyann bèf mwen gentan lave l, mwen gentan met sitwon, mwen gentan fè tout bagay sa yo, epi m pral tranpe li, m ap kite l pou yon ti tan, m p ap fè l anpil tan, nou konnen, nou ta renmen pou nou tranpe vyann nou, pou nou kite l fè yon bon inèdtan, dezèdtan, gen moun ki menm kite vyann yo pou demen si Dye ve, pou l ka gentan pran bon sitwon avèk bon epis. Men pou moman sa, m ap fè l yon ti jan pli vit, paske nou konnen se videyo a m ap fè, m pa t ka prepare tout bagay an avan. So, la mwen gen ti epis ayisyen, m gen pilon mwen, tout moun k ap mande, èske Magda konn fè manje? Wi, Magda konn fè manje, mwen toujou gen ti pilon ayisyen mwen, kote m ap pile ti epis mwen, nou ka tande sa. So, mwen pral prepare, mwen potko moutre nou machin sa, m te dwe fè yon sòt de review avèk sa, men sa se yon bagay ou fè, ou kwit diri ladan, ou kwit diri ladan li, m ap moutre nou jan l ouvè, li gon ti bouton la, w ap ouvè li, men an tou sa, yo ba nou yon ti bagay pou nou ka mete vejetal ke n ap steam. Dèfwa nou pa vle vejetal yo twò kwit, nou jis bezwen pou yo, pou chalè a, pou kwit li, yon ti chalè pou kwit vejetal la. So, jodi a m te di nou, kòm m te di nou, m ap fè asparagus la. Asparagus trè bon pou ou, bon bagay, bon vitamin. M pa, ban m wè sa l di, li gen senpleman 30 kalori, 2 gram of fiber, fiber. Ok, li vrèman bon pou sante w, paske tout bagay ki natirèl, li gen vitamin D, li gen kalsyòm, li gen iron, li gen potasyòm, li gen vitamin A, li gen vitamin C. So, se 2 m ta dwe ap fè, wi, men m wè se yon sèl bèg la ki la, men se 2 mwen pral eseye fè. So, kòm nou te deja konnen ti bagay mwen an la, se li menm mwen pral fè vyann ladan l, epi mwen pral fè diri a nan sa. Apre sa, n ap tann mwen paske fò m fè l. Fò m fè l. Li pral pran m yon ti tan pou m fè l. Pandansetan, pandan m ap fè l la, m ap fè yon ti pale avèk nou. Nou va ban m yon minit paske m pral chèche lòt asparagus la, mwen pa wè li. Nou konnen jan m renmen ti bagay sa, ti panye sa, m pral mete asparagus yo ladan l. Men otou avan tou, yo mande pou m fè diri brown sa. Pou fè diri brown sa, fò w mete 2 kòp, 2 gode dlo. 2 gode dlo, yo ba w enstriksyon an kijan pou fè l. W ap mete 2 gode dlo, si w ap fè li nan microwave. Men yo pa ba w egzakteman konbyen gode dlo pou mete si w ap fè l nan machin. Ou wè, li di konsa diri sa pran prèske 45 minit pou l kwit nan chodyè, nan high. Nan microwave menm li pran 30 e 40 minit. So, nou pral fè l, si m koupe videyo a, m ap rekòmanse kote m pral montre kote diri a kwit. Men mwen pral kòmanse, kòm nou konnen challenge li ye, so videyo a ap yon ti jan pli long, pli long, guys, men se sa m ap fè la. So, m pral mete dlo a nan sa, pandan m ap pale a, m espere ke diri a ap kwit, ok? Yo mande 2 vè dlo, men m pa wè kòp meziman an, kòp mwen t ap mezire a, the measuring cup, m pa wè measuring cup la. So, m ap itilize yon vè, men m konnen ke m te gentan lave rice cooker a, m te gentan lave li. Oh, so m ap mete, m ap jis mete dlo a ladan. M ap mete dlo a. Ok. M ap mete dlo a. Pran pasyans avè m, m ap mete dlo a. Mete dlo a. Ba, m pa mezire l non, paske nou konnen. N ap itilize, n ap itilize, n ap itilize tèt nou pou nou ka fè li. Ok, m fini met dlo a. Men nou konnen nou menm Ayisyen, nou pa pral fè diri nou an. Nou pa pral fè diri nou an pou l pa gen gou. M ap mete yon ti lwil. M pa fri lwil non guys. M pa fè l yon jan ki yon ti jan fat. M ap fè l yon jan ke yo mande m pou m fè l la. M ap mete ti lwil la paske se Ayisyen m ye. M toujou nan lwil. Nou toujou mete ti lwil men se yon ti lwil doliv. Ok. Men menm la tou m renmen lay anpil, m ap mete de twa ti moso lay ladan l paske lè l kòmanse kwit ma reti, lè li kwit ma retire l ladan li. So, anplis tou mwen pral mete yon ti pwawo ladan l tou. Pa di m ke m pa konn fè manje, paske nou tout fè manje nou diferan. So, pwawo sa m pral mete ladan l lan, m pral met pwawo a ladan l, m pral kite l bouyi avèk li, paske m pa pral, m pa prale, ma retire l aprè. Epi, m gentan ouvè l la, m pral mete yon ti sèl ladan l. Gen anpil moun lè y ap fè diri yo, yo konn fri, yo konn fri pwawo avèk, avèk lay, apre sa lè lwil la fin fri, yo retire l jis pou l te ka gen ti sant lan. Kòm m pa fri l, m mete l ladan l. Kounye a menm menm li di, m p ap tann dlo a, m p ap tann dlo a bouyi non, paske sa on, on rice cooker li ye. Li pa menm jan avèk, avèk jan nou ap fè l an ayisyen, kankou lè diri a fin, lè dlo diri a fin kwit, se lè sa nou mete, nou mete diri a. Men kòm se nan sa m ap fè l nan yon slow cooker, m ap lave diri a epi m ap mete li ladan l. Ok guys. Nan sa m ap li an, nan sa m ap li a guys, li pa mande pou ke, pou, pou, li pa mande pou, pou lave diri a. Men kòm e ayisyen nou ye, nou toujou lave diri. Paske e konsa nou fè, nou toujou lave diri. Men gen de bagay, gen de, gen de resèt ki di konsa, ou pa bezwen lave diri a, paske si w lave diri a, w ap pèdi vitamin nan. Gen moun ki pa kwè sa, yo di e malpwòp, moun nan malpwòp ki fè l pa lave diri a. Men kòm nou pa li sa, nou pa li l, but si w li bagay la, li di sa. Men mwen m pral lave l, mete l nan yon ti, yon ti. Diri a se brown rice, brown rice Goya. Sanble m renmen Goya anpil paske pifò bagay mwen itilize se Goya, sa se brown rice Goya. So men diri a mwen pral lave l. Ti chache sal di 4 moun ka manje l, men nou konnen ayisyen nou ka manje. Ti bagay 4 moun ka manje sa, sa se rans. Mwen menm m te ka manje tout pou kont mwen, but m pral kite yon ti bagay pou lòt yo tou. So, m lave diri a. M lave diri a. Apre sa, mwen pral mete li nan dlo a. M pa konn konbyen tan l pral pran nan sa, ni m premye fwa m ap itilize l, so si l pa soti byen, m a fè nou konnen si l pa soti byen. Kounye a m fè yon ti mete li, m ap kite l, dlo a ka twòp la wi tou, paske m wè li sanble l pral pran tan an vre. Li pral pran tan. Kounye a m pral eseye wè si m te ka mete, si m te ka mete asparagus la. Ok? N ap tann mwen, n ap tann mwen. Ay, ay, ay. M ap gade si m te ka mete asparagus la. Nou tout konn asparagus, sa asparagus la. M ap lave l nan ti bagay jòn nou konn nou wè m ap itilize a. Ti bagay jòn nan. Yeah. Asparagus sa pa yon ti jan fresh paske se pa yon asparagus m achte ki tou fre, se nan, se sa ki nan frizè yo m achte. So nou ka wè l yon ti jan parèt yon ti jan pa twò 100% jan l ta dwe ye a paske li pa fresh. Lè w achte l fresh li diferan ke lè w achte l nan frizè. Ok guys, e kòmsi l te sanble l deja steam deja. Li sanble l te deja steam deja, men kanmenm m ap mete li pou m ka mete li nan sa, paske yo di m ka mete l nan tèt la pou m fè l, ok? M ka mete l nan tèt sa pou m fè l. Men mwen m pral steam li, m pral mete yon ti lwil sou tèt li a, yon ti lay, yon ti lay guys. M mete yon ti, ay, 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 yon ti lwil doliv la, sanble l te nan men mwen, pa wè kote m mete l. Ok. Mwen wè li, se dèyè sa l gentan ye. An mete yon ti lwil ladan li, yon ti lwil tou piti, paske li p ap gen gou jan l ta dwe genyen an, pa vre? M pa sonje si m te mete sèl nan dlo a non, men nou wè, m ap mete yon ti sèl nan asparagus la, yon ti sèl. M tou met ti sèl mwen ladan l. Ok. M pral fè, m ap fè pa m nan diferan, so se konsa mwen mete ti lay yo sou tèt li, wè. Ti lay la sou tèt li pou l ka pran sant lay la ladan li. Ok, epi m mete l sou tèt li. Li sipoze ka fèt pandan diri a kwit, so m kite l la. Nou ka di Magda fè bagay yo nan bagay ki fè l pi vit si m pa itilize recho, m ap itilize recho, men kòm m gentan gen bagay sa yo la, m tou itilize yo, paske yo plis fasil. So kounya mwen prale fè vyann nan, guys, mwen prale fè vyann nan, epi nan vyann nan, mwen deja tranpe vyann nan, mwen deja tranpe vyann nan. Ok guys, mete bon ti epis nan vyann mwen, ok. M ap montre nou l paske mwen mete ti epis nan vyann nan. Ok, men vyann nan guys, li gen epis li ladan l. Li gen epis li ladan l. Videyo a sanble ap long. Videyo a ap long, si l ap long, m ap kite, m ap kite anpe epi m ap koupe lòt. Non, so, se vyann nan sa. Ok, dakò. Se vyann nan sa. Pandan se tan m pral ouvè nouvo gadget mwen genyen an, nouvo skillet la. M ap ouvè l, m ap mete l sou, m ap mete l sou, sanble bagay sa ka bay pwoblèm la. Akoz twòp bagay konekte, m pa vle pou kouran an koupe. So, m ap mete l sou 300, ok? Avèk sa, mwen pral mete, mwen pral mete ti, mwen renmen ti epis sa, m pa konnen ki, si gen lòt moun ki itilize l. S on Goya, li ekri caldo con sabor a pollo y tomate. M kwè sa gen ti tomat ladan l, so l ka ba l on ti koulè. So, m ap pran li, m ap mete ti kal nan vyann nan tou, pou m ka ba li gou. M ka ba li gou. Epi, m ap mete on ti pwav, guys, ti pwav ladan l. On ti pwav ladan l. On ti pwav ladan l. M ap kite manje sa pou m ka manje demen si Dye ve nan travay, paske m ap eseye manje bagay ki an sante, ki pa gen twòp fat ladan l. Vyann nan pa gen fat, li vrèman on vyann ki pa gen fat ladan li. Yes. Ok. M ap mete on ti sèl tou. Pandan bagay mwen ap chofe la, guys, l ap chofe la. Ok. L ap chofe. Mete yon ti sèl ladan l. Videyo sa se pou yon lòt moun ki mande si Magda konn fè manje ayisyen. Wi, Magda konn fè manje ayisyen. Men semèn sa m pap fè manje ayisyen, se manje ki pou fè w pèdi pwa. M ap fè brown rice avèk beef steak, m ka di sa, avèk asparagus. Li pral pran yon bon ti tan, guys. Li pral pran yon bon ti tan pou diri sa kwit. Bon jan ti tan. So, sa m pral fè, m pral koupe, m pral nan koupe videyo a, paske mwen pral eseye fè vyann nan, m pral mete sa m pral mete nan vyann nan, m ap kite l chèch la pou m mete ti lwil la, epi pou m ka kite vyann nan kwit. Ok, guys? Se konsa bagay la ap fèt jodi a. M pap kite nou wè tout bagay menm jan m te fè broccoli a lòt jou a. Paske li pa t pran twòp tan, e 20 minit li te pran, men kounye a m gentan nan yon bon jan kantite minit. Epi m ap mande nou tout ki poko abòne nan chanèl la pou nou abòne nan chanèl la pou nou kapab fè pati de fanmi an. Mwen deja rache piman dous avèk piman vè, piman vè pou m mete nan vyann bèf la. Epi pa bliye, moun ki renmen anpil asid yo, si w fè asid refleks, ou pa ka mete twòp asid, mete yon lòt ti asid nan vyann nan. Ok, yon lòt ti kal sèl ankò tou piti. M gentan wè l byen gou la, guys. So, tout semèn sa, m ap itilize lwil doliv. Lwil doliv, m gentan pèdi l ankò, guys. Oh la! M pa konn si e ti kwen sa m renmen, m ap plede mete lwil la nan ti kwen an. So, m vide yon ti lwil ladan l. Anhan, yon ti lwil ladan l avèk vyann nan, ok? Epi kounye a, m pral mete vyann nan ladan l. Ok? M ap mete vyann nan ladan l. Nou tande l, nou tande l, epi m mete ti dlo a. Epi m ap mete yon ti ekstra dlo ladan l. Pou ka, ou, li santi bon, guys, li vrèman santi bon. M ap mete ti dlo ladan li. E pou pla nou vin la, pa vre? E pou pla nou vin la. E pou pla nou vin la. Vyann nan, yon ti jan deja, li pa près, li pa près, so li pa pran anpil tan pou l kwit, guys, li pa pran anpil tan pou l kwit. Li pa pran anpil tan pou l kwit. Li pa pran. Gen anpil moun ki renmen lè vyann nan pran koulè nan chodyè. Pran koulè nan chodyè. Ok. Epi, m pral fè yon ti kouvri l la. Ban m pote kamera pou nou ka wè, guys. Ban m pote kamera pou nou ka wè. Pou nou ka wè vyann nan, ok. M pa kwè nou wè l byen, sitou. Li still pa ka wè li. Men m ap eseye montre nou li pa ka wè l. Ok, men petèt nan jan sa, m pa konn si nou wè li. Fil la pa long, men ni, men ni, men ni. Ok, m pote kamera pou nou te ka wè li. M pa konn si nou wè l. Ayayay. Ok. Ok, nou wè li. Men vyann nan. Men vyann nan. Men vyann nan. K ap pran koulè, k ap bouyi. L ap bouyi. Li p ap pran anpil tan pou kwit. Paske m te di nou, manje sa yo p ap pran anpil tan pou kwit. Ok, men li. Li p ap pran anpil tan pou kwit. Men vyann nan. Pa mande m sa k ladan l. Pa di m sa sa ye. Gen anpil moun ki funny. M ka pa t pile epis la pou l vin fen, fen, fen. Men l ap kwit epi epis la ap kwit epi l ap vin fen. So, rete la toujou. Ok. Apre sa, ben petèt m ka montre nou, m ka montre nou diri a. Bon, sanble li ap pran anpil tan pou l kwit paske se on rice cooker li ye, sanble l ap pran anpil tan pou l kwit. So, m ap kouvri li. M ap kouvri l. Epi, m ap kite nou la, epi apre sa, m ap rekòde kote manje a pare, paske m pa vle videyo a twò long. Guys, men vyann bèf la, ki gentan prèske kwit la, li prèske kwit la. Li gentan ap kwit, li gentan mete zonyon avèk pepper ladan. Wè zonyon avèk pepper. Bon bagay nèt, nou gentan fè li. Nou gentan fè li, nou va eskize m pou limyè a, ki vrèman pa bon, m pa renmen jan limyè a ye, men se konsa vyann nan ye. Bagay yo kòmanse bon, m pral fèmen sa, epi kounye a menm m ap tounen back avèk nou pou diri a ki still ap kwit, li poko menm cho, kòm mwen di nou se premye fwa m ap itilize sa, so si l on ti jan fè nwa lè m ap fè l la, nou va eskize m paske l pral pran 40 minit. Ebyen ok, mèsi. Mwen retounen pou m moutre nou kòman bagay sa ye, kòman li ye, kòman l ap pase. So sa se asparagus la ki ap steam la, epi mwen pral leve li pou m ka moutre nou diri a, sa k ap pase nan diri a, paske li pran anpil tan pou kwit diri a. Men diri a k ap kwit la, nou wè l, e nou wè chalè a ki ap chofe pou asparagus la fèt. So, l kòmanse fè nwa, guys, pandan m ap fè videyo a. Nou va eskize m si l on ti jan nwa. So, men diri a, n ap tann li kwit pou m ka drese l pou m montre nou manje a. Mèsi anpil pou atansyon nou pran pou nou swiv mwen pandan m ap fè ti manje sa. So, mèsi anpil, anpil, anpil. So guys, manje a fin kwit, li fin kwit, nou wè vyann nan fin fèt, epi nou wè tout bagay fin kwit. M ap montre nou diri a, diri a fin fèt. Kounye a m pral mete l nan plat pou nou ka wè. Sonje m te di nou sa se brown rice, epi sa se pepper steak, pepper steak, ok? Sa se vyann bèf avèk piman dous a zonyon, epi sa se asparagus la avèk diri a. So m pral montre nou lè li fin nan plat. Ok, mèsi. Guys, men manje a, mwen fin fè li. Men asparagus la, epi men diri a, men pepper steak la, men steak la. Sa se manje a mwen fè, mwen pral prepare ladan, mwen pral retire ladan. Kwè sa ka ban mwen prèske pou manje pou demen si Dye ve. So, sa se manje m pral manje demen si Dye ve a, m gentan prepare l. Nou wè diri brown lan, se pa diri jòn li ye, se on diri ki rele brown rice. Sa se diri ki brown lan avèk pepper steak la. Se konsa li sanble, guys, se manje sa mwen fè jodi a pou mwen manje. Mèsi anpil avèk nou tout ki t ap gade videyo a, ki t ap ese, ki t ap gade wè kòman m fè manje a, epi kòman li fini. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou dezyèm jou a, n ap wè ankò. Sa se manje pou premye jou a. Mèsi anpil, anpil, anpil. M espere ke nou menm ki poko abòne, n ap abòne nan chanèl la. Mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Bye bye!